Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? Jodi an la m vin pale nou de Turquie. Souvan nou wè anpil moun, anpil raketè ap pale nou de Turquie, y ap fè nou al Turquie, e yo pran ti monnen nan men nou pou nou fè, pou yo fè nou rive la Turquie. Men yo pa janm eksplike nou vrèman kòman vi an ye la Turquie. Se yon peyi ki fasil pou ale, men èske se peyi sa yo nou vle? M pral pale nou de Turquie la. M te gen anviwon 10 a 12 moun pwòch mwen ki te vle al fè yon eksperyans Turquie, men m pa t ko gen sifizamman de prèv de kòman peyi an fonksyone, paske m te gen yon zanmi m t ap travay menm kote avè l, misye se yon Turc ke l ye, li konn ap pale m ke bagay yo pa twò bon. Men m pa t vle dekouraje ti mesye yo, m te di enben al pran chans nou. Monchè, lè nèg yo rive laba, e gen ladan yo ki fè prè de 6 mwa, gen ladan yo ki fè 3 mwa, gen ki fè 4 mwa, bagay yo pa bon pou yo. Nèg yo te oblije achte tikè yo, gen ladan yo ki te sot Chili, gen ladan yo ki t ap viv Repiblik Dominikèn, yo oblije achte tikè yo pou yo tounen Chili, e gen lòt ki te tounen Repiblik Dominikèn. Poukisa? Turquie se yon peyi ki, ann di mizerab, paske w ap travay nan yon peyi, gen nan nèg yo ki t ap travay, ki pa menm ka fè 10 dola pa jou. Monnen Turquie an li rele lira. Fò w gen 100 lira omwen pou w gen 11, 12 dola. E travay yo se 100 lira, gen ki peye 100, 150, gen ki peye 90 lira. Sètadi ke gen moun ki pa menm fè 10 dola pa jou. Ou ta imajine w, ou fè yon semèn ap travay, apre sa yon nèg lage 50 dola ba ou, li ba w 50 dola pou semèn nan. Sètadi se pa peyi pa nou an sa. Paske Ayisyen nou menm, lè n vwayaje, nou pati dèyè kòb. M konnen peyi nou pa bon vreman, men sinon nou te ka rete Repiblik Dominikèn. Paske Repiblik Dominikèn, m panse yon nèg k ap travay ka fè ti kòb sa. E Turquie se yon peyi ki trè lwen tou. Men gen anpil moun ki ale, paske yo konnen Turquie kole avèk Ewop, ke l ap fasil pou yo antre Ewop. Monchè, li pa osi fasil. Bon, menm pou Turc lan, yo menm wi, menm si w ta gen nasyonalite peyi sa, l ap difisil pou antre nan peyi ewopeyen ke nou ta vle antre yo. Paske li pa fasil pou menm yo menm ki se pèp peyi a. Gen anpil nèg ki ale avèk entansyon sa a pou yo kapab rantre an Ewop. Men li pa osi fasil. E m fè videyo sa tou paske m wè anpil nèg ap di m yow, yo pral Turquie, sa m panse de Turquie. Donk m pa t janm vle pale de sa paske m wè nèg yo konnen raketè yo, nèg yo bezwen vann, fè kòb, nèg yo jis voye nou nan peyi an epi apre sa nou menm grangou al tiye nou laba. Bon, m pa di nou ale tou, m pa di nou pa ale. Men sèlman mwen eksplike nou. Paske ti mesye sa yo, alò gen fi tou ki ale, si yo oblije retounen Chili, gen lòt ki mande pou yo tounen Meksik, men la li toujou difisil pou yo ba w yon viza. Bon, petèt nou ka toujou mande w viza lè nou Turquie pou nou vini Meksik, men li pa osi fasil. Sètadi ke anvan nou pran desizyon sa pou nou ale la Turquie, m dakò nou bezwen pati, e raketè yo fè nou konprann ke Turquie bèl peyi, yo montre nou bèl foto, wi peyi a bèl se vre, men se pa sa nou menm n ap chèche nan peyi yo. N ap chèche yon peyi kote ke nou kapab fè lajan pou nou ede fanmi n, pou nou ede zanmi n, pou nou ede moun ki pwòch nou. Donk, si nou vle, nou ka toujou pran chans lan, men la Turquie se yon peyi ki vreman, vreman difisil, ki, bon, m p ap di e se pa peyi pa nou, paske chak moun gen rèv yo, chak moun gen destinasyon yo, men se pa peyi ki peye. Pa egzanp, ou ka fè 90 lira, ou ka fè 100 lira, ou ka fè 150, ki evalye pratikman a 10 a 15 dola. Ant 10 a 15 dola pa jou. Sètadi ke pou yon semèn, ou gen dwa pa menm ka fè 100 dola. Donk, la, desizyon an nan men w. Si w kite raketè a toujou, fò w konprann ke de lamann ap tonbe la Turquie oubyen ou ka fè kòb. Donk la, ou ka deside si w ale ou pa. Men mwen menm, m fè travay pa m nan.